Kupido fè tout moun sezi. Kupido a se menm nèg yo rele Cupidon an. Cupidon an se ti tonton w toujou wè a flèch la. Anpil fwa misye toujou poste l toutouni, san mayo, san pantalon, san slip. L ap tire flèch, tire flèch. Dayè yo deja menm di misye fèt nan yon planèt ke e pa tout moun ki konnen nan ki planèt ke misye fèt. Ou konprann? Se planèt Venus avèk yon lòt planèt. E lè fini tou yo di misye se dye lanmou an. Yo di Cupidon sa se dye lanmou, li se dye lagè, li kontwole lanmou an nèt de la tèt o pye. Lè w wè moun ap damou konsa, ou wè w te wè w renmen fanm nan oubyen gason an san okenn enterè, ou damou l, w ap ba l tout love, ou pa wè poukisa w renmen l, ou byen renmen l, ou byen love li, enben se ti tonton sa k fleche w, ki fè w avèg epi w jis ap vide love sou fanm epi fanm ap vide love sou gason. Misye gen anpil lòt sekrè ke m ap devwale pezape pou nou paske istwa yo anpil. Yo fè konnen ke misye grandi nan yon forè kote ki te gen animal sovaj, se pou sa l te menm kreye flèch sa pou l te.